Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa, non pa m se Jackson Jean. Jodi an mwen tonbe sou yon ti videyo. M di li vrèman enpòtan pou mwen pataje ti videyo sa avèk zanmi m yo ki toujou gade videyo m yo. Jodi an m twouve ke li vrèman enpòtan pou m pataje ti videyo sa avè w. Poukisa? Paske misye n ap gade la, se yon nèg ki gen yon sèl pye. Misye gen yon sèl pye, li gen yon beki nan men l. Malgre sa, misye gen yon motivasyon anraje lakay li. Poukisa? Paske misye ap bay Letènèl glwa nan fason l kapab. Misye bay tout li menm pou l fè sa l ap fè a. Sa vle di misye pwouve ke li gen yon motivasyon tèt chaje lakay li. Videyo sa gen anpil leson ladan l. Ou menm k ap gade ti videyo sa, m pa konn kisa w pran pou leson w. Men mwen menm mwen pran anpil bagay ladan l kòm leson. Premye leson ke m atire se ke ou wè malgre misye posede yon sèl pye, ou wè misye ap bay kalite levanjil sa. Malgre misye gen yon sèl pye, misye gen yon motivasyon raje lakay li. Jodi an m vin di w, ou menm ki gen de pye w, non sèlman ou gen de pye w, w ap make pa sou plas. Men misye fè lekontrè. Yon sèl pye, misye fè lekontrè. Avèk yon sèl pye, misye ale, l danse, l vole, l ponpe. Se yon videyo ki gen anpil leson ladan l. Ou menm k ap gade ti videyo sa a, pa gade l pou gade. Gade l poukisa? Paske mete w nan pozisyon misye. Mete w nan pozisyon misye, si w te nan plas li, kisa w t ap fè? Poukisa? Paske yon nèg ki nan nivo sa a, se yon nèg ki ta dwe onore. Poukisa? Paske misye, malgre ou wè ke li gen yon sèl pye, misye ap bay Letènèl glwa, li menm sèl ki merite. Sa se a felisite. Jodi a m vin di w li lè li tan pou gade w nan yon miwa. Li lè li tan pou kontwole antouraj ou. Li lè li tan ou menm, lavi pa anyen. Li lè li tan pou poze tèt ou kesyon si w te nan pozisyon mesye sa kisa w t ap fè. Poukisa? Paske dèfwa, paske bagay yo pa vin byen, paske bagay yo pa vin nòmal, paske bagay yo pa vin jan w te vle l la, ou prè pou dekouraje, ou prèt pou bay vag avèk lavi. Dèfwa nou menm konn rive nan nivo pou nou tiye tèt nou. Men misye li menm li fè lekontrè, malgre misye gen yon sèl pye, misye vole l danse l mache l vole l ponpe e l pwouve ke menm si l ta genyen, menm si l pa ta gen pyès nan pye yo, li pwouve ke li t ap vanse, li pwouve ke li t ap mache. Poukisa? Paske nivo misye ye a, se a felisite. Mwen m gade videyo sa anpil fwa, m atire anpil leson ladan l. Poukisa? Paske yon jèn gason konsa se yon nèg ki merite yon kouwòn. Jodi an m vin pataje ti videyo sa avè w pou m di w li lè li tan pou w sispann plenyen. Li lè li tan pou sispann di se ou k pi pa gen chans. Li lè li tan pou sispann di e wi e ou pa t swete bagay yo vin konsa. Jodi an, ou menm k ap gade ti videyo sa, pran san w, pran tan w pou gade videyo a. Poukisa? Paske misye fè anpil moun kriye malgre misye pa posede tou lè de pye l yo, men misye fè lekontrè. Jodi an m vin di w ankò yon fwa, menm si w wè lavi an vini jan ke w pa t swete l la, ou pa gen dwa dekouraje. Menm si w wè lavi an vini nwa pou ou, pa gen dwa bay vag. Poukisa? Paske dèfwa nou menm konn rive nan moman pou nou tiye tèt nou. Poukisa? Paske nou pa t swete bagay yo vin konsa. Jodi an, ou menm k ap gade ti videyo sa, pran videyo sa kòm yon motivasyon pou ou. Poze tèt ou kesyon si w te nan pozisyon mesye sa, kisa w t ap fè? Ou ka pataje videyo sa avèk yon zanmi w. Ou kapab kòmante videyo a. Poukisa? Paske videyo a vrèman, vrèman bèl. Li gen anpil leson ladan l. Zanmi m, m di w, ou menm ki gen de pye w, ou menm ki gen de men w, pa make pa sou plas. Chèche yon bagay ou fè. Defwa gen anpil nan nou ki gen de pye, nou wont pou n di sa Letènèl fè pou nou. Men mesye sa fè lekontrè. Li vole, l danse, l ponpe. Poukisa? Paske li santi l byen, li santi l fyè de sa l ap fè a. Jodi a, poze tèt ou kesyon, si w te nan plas mesye sa, kisa w t ap fè? Gade, gade w nan yon miwa. Poze tèt ou kesyon. Aprè sa w ap jwenn rezilta. Fèmen zye w, poze tèt ou kesyon. Misye fè lekontrè. Videyo sa gen anpil leson ladan l. Zanmi m, waw, pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w. Konsa tou, li kapab touche anpil moun. Videyo a gen anpil leson ladan l. Videyo a gen anpil leson ladan l. Misye vole l, ponpe l, danse l, pyafe pou Letènèl. Waw. Waw. Pran tan w, pran san w pou gade videyo a. Pran tan w, pran tan w, pran san w pou gade videyo a. Paske videyo sa gen yon enèji ladan l. Yon enèji, m pa konn kisa w kapab pran pou enèji nan videyo a. M pa konn ki pati ou kapab pi renmen ladan l. Men poukisa? Paske mwen menm mwen wè videyo a gen anpil leson ladan l. Yon nèg konsa se yon nèg ki ta dwe onore. Misye gen yon motivasyon lakay li anraje. Li vole, l danse, l ponpe. Malgre sa l montre ke li alèz. Ann fè bagay yo yon lòt jan. Poze tèt ou kesyon, kisa w vle fè avèk vi w? Lavi bèl. Lavi bèl. Lavi bèl. Dèfwa bagay yo vini san ke nou pa t rann kont. Dèfwa bagay yo vini yon fason ke w pa t panse. Pa janm gen yon moun ki t ap aksepte lavi vini pou li fè nwa. Pa janm gen yon moun ki t ap dakò lavi vini pou li avèk anpil obstak. Pa janm gen yon moun ki t ap swete sa. Men dèfwa lè l vini ou oblije aksepte l, ou oblije pran l avèk kè. Poukisa? Paske pou aprann de li. Videyo sa gen anpil motivasyon ladan l. Videyo a gen anpil motivasyon ladan l. Dèfwa nou pè avanse, men misye pwouve ke li kapab avanse malgre li gen yon sèl pye. An nou pa manke pa sou plas. An nou pa manke pa sou plas. Ann soti pou n al chèche siksè a. Paske kote siksè a ye a, fòk ou jwenn li. Poze tèt ou kesyon si w te nan pozisyon mesye sa kisa w t ap fè? Poze tèt ou kesyon sa. Poze tèt ou kesyon sa. An nou sispann, an nou sispann make pa sou plas. Ou kapab pataje videyo sa avèk yon zanmi w. Ou kapab pataje videyo sa avèk yon zanmi w ki vle dekouraje avèk lavi l. Konsa tou mesye sa ka parèt pou li sou yon fòm de motivasyon. Poze tèt ou kesyon. Malgre andikap misye, misye pwouve ke l fè lekontrè. Ou kapab pataje videyo sa avèk yon zanmi w. Pa bliye moun k ap pale avè w la se Jackson Jean. Ki la pou l motive w de tout fason. Pataje videyo a. Ke Letènèl nan amou li antre nan antouraj ou. Mèsi. Ke Bondye beni w. Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki lè w ap gade videyo sa, non pa m se Jackson Jean. Jodi an mwen tonbe sou yon ti videyo. M di li vrèman enpòtan pou mwen pataje ti videyo sa avèk zanmi m yo ki toujou gade.